Kredi. Nou deja fè plizyè videyo pou nou eksplike yon moun ki sa ki yon kat kredi, kòman limit lan fonksyone, kòman frè yo fonksyone. Men gen yon pati ki ekstrèmman enpòtan pou mwen menm ki pi enpòtan ke jodi an m pral pale w. Paske mwen imajine ke anpil moun pa gen enfòmasyon sa yo e enfòmasyon sa yo kapab fè w pèdi kòb e ou kapab pèdi anpil kòb. Nou pral eksplike w talè. Avan sa pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl nou an, klike sou bouton ki anba pou kapab abòne e klike sou klòch lan pou kapab jwenn yon notifikasyon a chak fwa ke nou pibliye yon nouvo videyo. Jan anpil moun konnen deja, plastik sa yo ke n ap gade la yo, se de kat kredi. Nou wè jan m kenbe l? M pral eksplike poukisa se konsa m kenbe l talè konsa. Li se yon zouti ki enpòtan paske ka rive yon kote w ap achte nenpòt bagay, ou pa bezwen gen kòb nan men w, ou rale kat ou, ou peye. 1000 reyais, 5000 reyais, 10 000 reyais, 50 000 reyais, 1 milyon reyais, Nenpòt kantite kòb lan, ou gen aksè pou peye l sou kat de kredi paske se yon mwayen de pèyman li ye. Li fè ke ou pa oblije ap mache avèk kòb tout lajounen pou peye. Men fò n pa bliye menm jan l fasil pou peye avè l lan, se konsa l fasil tou pou yon moun pran l e peye avè l. Jodi an m pral ba w kèk konsèy de sekirite, kòman pou evite genyen difikilte avèk kat kredi w. Premye an se yon erè ke m wè anpil Ayisyen fè isit Brezil. Moun nan gen yon kat nan men l ki kapab yon kat debi oubyen l yon kat debi e kredi, moun nan ap ba w fè yon tranzaksyon pou li, w ap depoze yon kòb sou kont li oubyen w ap transfere l, olye ke l ekri enfòmasyon agência e conta pou l voye ba ou, li fè foto ni devan ni dèyè kat lan, li voye l ba ou. Poukisa? Paske sou kat lan tou gen enfòmasyon sa ke l ta dwe voye ba ou an, agência e conta. Men, sou menm kat sa tou, fò n pa bliye gen tout nimewo kat de kredi an pou si w ap fè yon tranzaksyon. Sa vle di, premye konsèy sekirite jodi an, pa voye foto ni devan, ni dèyè kat ou bay okenn moun. E m byen di, okenn moun. Li mèt se mwen menm ki ta mande w li, pa voye foto an. Si m bezwen kont an bank ou, tape pou mwen nimewo agência, nimewo conta, avèk sa sèlman moun nan ap kapab fè tranzaksyon an. Dezyèm konsèy sekirite, sa ki yon ti jan plis konplèks, se pa tout moun ki pral chwazi fè l. Pifò bank yo, yo ba w opsyon pou ke ou pwograme kat de kredi w lan avèk telefòn ou, chak fwa yon tranzaksyon fèt sou kat de kredi w lan, ou resevwa yon sms ki di w ke kat de kredi w lan pase pou tan kòb nan tèl enstitisyon, ke l te an liy, ke l te yon moun ki achte fizikman avè l. E mwen menm pèsonèlman, dezyèm konsèy sa li sove m deja, paske yon jou m chita nan biwo m konsa, mwen m resevwa yon mesaj. Kat de kredi m pase pou plis ke 600 reais. Pandan ke kat de kredi m nan men m. Menm moman kòm mwen wè sa a tan, mwen rele bank lan, mwen fè bloke tranzaksyon an. Men imajine w tranzaksyon sa te fin pase, 2 semèn, yon mwa aprè, oubyen 3 mwa aprè, se lè m resevwa, e aprè sa m al gade sa. Li t ap pi grav pou mwen, m t ap pèdi kòb sa. Twazyèm konsèy pou jodi an, ki prèske menm jan a premye an men ki diferan, se aplikasyon pifò bank yo ki bay yon opsyon ke mwen renmen anpil anpil. Aplikasyon an pèmèt ke ou pwograme kat de kredi an sou li, ou bloke kat de kredi an lè w p ap sèvi avè l. Sa di kat de kredi w toujou rete bloke. Ou sèlman debloke l nan moman ke w pral sèvi avè l lan. Kat de kredi m bloke, telefòn mwen nan men m, m kite l bloke. M pral achte yon bagay sou kat de kredi m lan online oubyen nan yon store fizik, nan moman an mwen debloke l, mwen pase tranzaksyon an, apre sa, mwen rebloke l ankò. Nenpòt moun ki al eseye pase yon tranzaksyon avè l, nan moman an li p ap pase, e w ap resevwa yon mesaj ki ap di w men tèl tantativ ki fèt sou kat de kredi w lan. Epi otomatikman w resevwa nenpòt mesaj de yon tranzaksyon ke ou pa konnen, ke kat ou te bloke, ke l pa t bloke, ou pa konnen se ou ki fè tranzaksyon sa, premye sa pou w fè se rele bank lan, mande pou yo cancel kat sa ki nan men w lan, epi voye yon lòt pou ou. Paske se vre, nou ta renmen ke w gen kat de kredi an pou sèvi avè l pou tout avantaj. ke li kapab ba ou yo, men tou nou pa ta renmen pou se yon rezon ki pou fè ou pèdi kòb, paske nou konnen nan tout peyi nan mond lan, fè kòb pa janm fasil, e Brezil kote n ap viv lan nou konnen fè kòb pa yon bagay ki fasil, e nou pa ta renmen ke w pèdi kòb. Kòb sa pase pou w ta pèdi l, pito w pase nan MTC Viagens avè l, ou achte yon biyè, w al vwayaje yon kote, yon nouvèl eksperyans, yon bagay pou w aprann anplis nan vi w. Mèsi anpil, pa bliye abòne avèk chanèl lan, epi fè zanmi w yo abòne.